Moutre m zanmi w yo, epi mwen pral moutre w avni w. Sou chanèl YouTube mwen an, mwen pale de anpil lòt motivasyon, vant a siksè, antreprenarya, kreyasyon de richès e anpil lòt ankò e ankò. Pa trennen ak pòv. Gen moun ki pran l nan yon move sans, oubyen menm oze di nou jije moun sou karaktè a konbyen lajan li genyen. Se pa sa mwen di. Paske moun ki pa gen lajan, se jis yon fòm pòv. Men, gen plizyè tip de pòv. Jodi a mwen pral pataje avè nou 7 mantalite ki fè gen anpil moun pòv. M te yon pòv, endetté pour rien, m pa t fèt ak anyen. Ni yon kiyè ajan nan bouch mwen. M kreye tou sa. So, mwen konnen kisa yo rele pa gen lajan. M ap anseye w 7 mantalite ki fè gen anpil moun nan povrete. Kòmante nan espas kòmantè a di konbyen nan povrete sa yo ou genyen, konbyen nan yo moun ki nan antouraj ou genyen, e kisa ou pral fè nan sijè sa. Nimewo 1, Pòv nan lespri. Èske ou konnen kèk moun k ap mache tout lajounen, yo genlè pèdi? Yo di w, Ey, poukisa w ap eseye anbète? Yo pèdi espwa. Petèt yo deja brile. Yo echwe avan, yo fè erè, men yo abandone. Y ap di w tout tan, Se enposib, sa enposib, pa menm eseye sa, mwen te eseye l avan. Paske yo pa ka fè yon bagay, apre y al vann ou, yo di poukisa ou pa ka fè l nonplis. Moun sa yo pòv nan lespri. Nimewo 2, pòv nan lanmou. Ou wè, majorite nan nou pa renmen ase. Mwen pa di se awogans, ni se twòp awogans. Mwen pale de lanmou pwòp. Paske an grandisan, nou pa gen ase lanmou pou lòt. Pou anpil nan nou, mwen konnen gen yon ga ki te gen anpil ripti. Ak yon pwen kounye a ki pa gen okenn konfyans nan relasyon yo, nan fi yo, paske yo pa vle blese. Mwen rete kwè moun ki blese, ou ka wè l nan vizaj yo lè m regade l. Yo pa janm souri, yo pa gen lajwa, yo pa gen vi. Si yo ta ba w chwazi yon milya dola pou tout rès vi w, yon milya dola men an echanj pou w pa janm gen entimite, pou w pa janm gen relasyon ak yon lòt moun, èske w t ap pran milya dola? Kòmante. Ou pa t ap fè sa, paske lavi san lanmou pa siyifi anyen. Kòman ou ka bay lanmou? Ou pa ka bay yon bagay ou pa genyen. Anfen, ou ka bay lanmou menm si ou pa gen lanmou pou tèt ou. Kòman ou ka renmen yon lòt si ou pa renmen tèt ou? Nimewo 3, Gen anpil moun ki estipid. Gen anpil moun ki panse yo se idyo. Moun sa yo se moun ki estipid, panse yo entèlijan, epi entèlijan k ap jwe wòl idyo. Èske ou vle katriyèm tip la? Lè m pale de sajès, mwen pa pale de konesans sèlman, paske konesans pa egal a sajès. Mwen pa pale sèlman de lekòl entèlijan, entèlijans akademik, mwen pale de byen plis ke sa. Paske antanke èt imen, si w ap pale ak moun ou pa grandi, yo p ap janm aprann anyen, yo p ap amelyore. Lè ou pale, ou konnen de kisa m pale? Kòmante nan espas kòmantè a! Si l manke pwofondè, yo pale de meteyo, yo pale sou pwoblèm yo, yo pale de djòb yo, se trè stipid. Sajès vrèman diferan de konesans. Konesans se konnen ki bagay ou ka fè, sajès se konnen ki bagay ou pa dwe fè. Konesans se yon ogmantasyon jounalyè, sajès se diminisyon. Nimewo 4, pòv an karaktè. Yo bay manti, triche, vòl. Yo manke entegrite. Yo pwomèt ou fè yon bagay epi yo menm yo pa fè l. Karaktè de baz, non? Yo se yon seri de moun sou yo ou pa dwe janm konte. Ou pa ka fè yo konfyans. Ou pa ka konte sou yo nonplis. Yo p ap janm soutni w vre. Entegrite bazik, pòv an karaktè. Nimewo 5, pòv an abitid. Ils sont feignants, ils tergiversent. Yo valorize konfò pase libète ak siksè. Yo pran dwòg, yo fimen, yo bwè. Rete lwen moun sa yo. Ou se yon pwodui anviwònman w. Ou pa ka anpeche enfliyanse pa moun ki antoure w. Moun ki reyisi se moun ki gen meyè abitid. Rete lwen moun ki gen movèz abitid yo. Nimewo 6, Pòv an atitid. Ce qui est le plus contagieux n'est pas une attitude positive, se yon atitid negatif. Ce sont des draineurs d'énergie. Y ap vide lavi yo ba ou, y ap souse enèji w. Chak fwa ou gen konvèsasyon ak moun sa yo, aprè konvèsasyon an ou santi ou bezwen pran yon douch akoz negativite yo di w. Nimewo 7, Pòv an finans. Yo pa renmen lajan, yo pa renmen pale de lajan, yo pa konn anyen sou lajan, yo pa konnen kòman pou fè lajan, yo pa konnen kòman pou ekonomize lajan, yo pa konnen kòman envesti lajan, yo pa konn kòman pou yo kreye plis lajan. Yo pa gen lajan, yo pòv an finans. Kòmante anba a, konbyen nan povrete sa yo ou genyen nan lavi w? Konbyen nan pòv sa yo ou konnen odela de lajan? Kòmante pwochèn kesyon ou ta ka poze tèt ou, kòman ou ka repare sa si m gen enpe nan movèz abitid sa yo? Kisa m dwe fè? Nou tout gen menm valè tan nan mond lan. Pa gen pèsòn ki gen plis tan pase yon lòt.